fè avè pitit mwen, Neida? M pase mizè. Leve bout sak, m leve pitit mwen san papa. Mezanmi m mete pitit mwen nan kolèj, de preskolè a la filozofi. Mezanmi woy! Mezanmi woy! Mezanmi woy! Jistis! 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 Woy! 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 Ale si l pa ale, y ap vin chache l. E lè yo vin chache l la, l ap di pou li. Kounye a la, yo fè konnen, yo di konsa, pitit mwen an se gang, pitit mwen an se sesi, pitit mwen pa konn fimen. Tande yo mete pòch sigarèt devan l. Yo imilye pitit mwen. Yo di pitit mwen gen zam nan men l. Se pa moun ki janm ankò ki janm manyen zam nan pou pa l. Pitit mwen pa gen. Zam sa nan se Nicole, Kanan pa konn, Kanan pa konn nan okenn afè moun. Alò, nou menm n ap viv avèk H Taliban depi lò nou wè madanm ni o nivo Solino. Donk, gen enfòmasyon k ap fè konnen ke H Taliban pa t abite Solino, se Dèlma l t abite. Oh, Kalan abite Riyèl Anglad. Pou ki rezon ke l pa t. Riyèl Anglad pwolonje. Gen gè an Solino. Gen gè an Solino. Epi. Kalanri nou deplase, tout moun ap kouri. Gè a pa menm pran Kalanri bò isi an, e nan lari l pran, li tou ret nan lari. Mwen menm mwen kouri rive jis. Alò, ou menm ou se madanm ni? Wi, m se madanm ni, m gen 2 pitit avè l, m gen 14 an ansanm avè l. Kalanri, m gen, m konn tout sa Kalanri fè, m konn tout sa Kalanri pa ka fè. Kalanri s on nèg, on moun de byen l ye. Kalanri pa janm nan afè moun. Tout moun nan zòn nan se H Taliban. Tout timoun nèt. Si m ta moutre nou kot H ap viv. Menm kay H konn pa ka peye. Se moun l ap mande fè kèt. Nou konn leve menm manje nou pa ka manje. Oblije koz li s on atis li popilè nan zòn nan. Li gen dwa al kot on machann manje, li achte 3 manje. Youn pou manman l, youn pou li, youn pou mwen pou m manje a timoun yo. Ou menm etanke madanm ki ap viv avèk H Taliban depi 14 an, 14 an gen 2 timoun, donk kòman nou resevwa nouvèl sa? Sa fè nou mal. Yo pote nouvèl la maten an pandan nou kouche, yo pote nouvèl la yo di nou men Kalanri, men Kalanri mouri. Lè nou rive Dèlma nou jwenn Kalanri ap benyen nan san. Men èske avan tou nou pa t janm gen okenn nouvèl de misye? Èske l te gen yon pwoblèm pèsonèl avèk yon moun kèlkonk? Li pa gen okenn pwoblèm a moun non. Kalanri pa konn gen pwoblèm a okenn moun non. Li pa t janm pale avè w etanke madanm ni ke l t ap resevwa de menas apwopo de aktivite l ap mennen? Wi, vrèman. E pandan m te rele l nan telefòn, li di Bedza, a, M pap ka rete anba a non, koz mwen tande yon nouvèl gen 2 nèg ki di koz li konn al jwe nan geto, y ap manyen l kanmenm. M di non, kòman pou yo di y ap manyen w lan? Ou leve nan yon zòn, mèt di w fèt nan yon zòn, tout moun konnen w, pa gon moun ki pa konnen w. Depi avan Kalanri pa t atis, tout moun te konn Kalanri. Se la l leve, la l grandi, la l fè tout afè l, li fini lekòl, li al aprann metye l, li fè syans anviwònman, li aprann elektrisite batiman. Premye eksperyans Kalanri se nan Famatrix, li wè y ap mal peye l, y ap pran yon ekip taks. Li di a, m gen fanmi, si m touche ti kòb sa, y ap touche tout kòb sa. Sa m ap ka regle li kite l. Li di vo mye m ki rete yo rete m nan mizik lan. Lè m ka manje m manje, m pa ka manje m ap rete. Yo di H, koz li konn al jwe nan geto y ap manyen l. Mwen di Kalanri, ou pa ka fèt nan yon zòn. Li te sinyale w ke yo te di li koz li konn al jwe nan geto, y ap manyen l. Yo fon lis, yo fon lis. Lè sa ou menm etanke madanm li, ki konsèy ou te ba li? Mwen di l non! Li pa ka abandone zòn nan poutèt sa moun ap di. Fò li retounen nan zòn nan pou l al kote 2 chèf, ansyen chèf nan zòn nan. E piti zòn nan li ye, tout Solino, li te konn ap jwe foutbòl. Li te nan Vyolèt oubyen Resin. Tout moun nèt te konn H Taliban. E pa pandan latis lan la, yon moun ka di yo konn Kalanri. Kalanri se yon nèg ki popilè anpil. Te konn ap jwe foutbòl, baskèt. Li te konn jwe boul trè trè byen. Epi yo di sa, m di, w ap desann Solino, ou pral kote 2 ansyen chèf, w ap pran, w ap, bon, m di si w vle m pral avè w. Alò, sa w ap esplike la, nan ki peryòd li kòmanse? Ki lè? Nan ki ane? Sa gen, apre, non, gè an pete, Nan jodi aprè 3 semèn, aprè 3 semèn, li di m sa. Lè l t ap sere bagay lan, li wè m, bagay lan ap fè l piti, tout jounen l ap di m, m gon bagay pou m di w, m di a ou mèt di m li. Kounye a li di yo te rete. Alò, èske l te ba w non moun ki ta. Non, li pa ban m non. Jiskaske m ap pèsiste, m di, fò w desann, fò w desann, pran chèf desann avè w, al kot nèg yo, al kot, al nan baz, picture. Un peu plus de H Taliban, ke tout moun konnen kòm yon freestyler. Pitit mwen an, se yon timoun. Depi l piti, l te lekòl nan uityèm. L ap ekri, li renmen mizik, l ap fè mizik. Epi se konsa, li vin rive, li vin rive kote l rive la a, l ap travay nan mizik. Men m pa konnen pitit mwen, se moun ki konn dòmi deyò. Pitit mwen se anba vant mwen l dòmi. Menm lè l al jwe, yo rele l, si yo rele l nan rezon, yon kote pou l jwe, se nan kote geto. Se sa m ap, jistis kòm Ayiti pa gen jistis. Ayiti pa gen jistis. M bezwen limyè sou lanmò pitit mwen an. Wi m bezwen, wi, wi fò, wi fò n gen kontwòl mò a. Sètadi, antanke manman H Taliban, ou ta swete limyè fèt sou lanmò a? Mwen ta swete pou m jwenn jistis ak reparasyon pou pitit mwen paske l kite 2 timoun piti. Li kite 2 timoun, ou pa, m p ap leve lou, m p ap leve lejè, menm anyen, menm anyen m pa gen nan men m pou timoun yo. Se travay m ap travay ka moun paske se 3 pitit gason m genyen, dènye a pou m kapab pouse l lekòl. Antanke manman H Taliban, se travay w ap travay kay moun? Travay m ap travay ka moun. 1000 dola. 1000 dola m ap travay, m ap touche le mwa. Mezanmi pitit mwen nan gang. Pitit mwen nan gang!